Medam di mesye, bonjou, bonswa, men nouvèl Rody G-Vice pote pou ou. Ebyen, medam di mesye, n ap gade e sitwayen sa ki sou ekran an. E se yon moun trè koni, nou tout konnen ki se Ralph Menelas, Maestro Disip. Ebyen, jounen jodi a, medam di mesye, nou konnen Disip la nan gran pwoblèm la avèk Ralph Menelas ki fè konnen ke li pa ka vwayaje, e selon Gig e Disip jwenn, e Ralph pa ka patisipe. Ebyen, te gen yon prè, yon sòm kòb ke Ralph Menelas te mande Gazzy fè konnen ke li ka vwayaje ou prè de 10 000 a 20 000 dola. Ebyen, yo te vin kanpe avèk 20 000 dola, ebyen, pòch Ralph Menelas bèl. Pandan m ap pale avèk nou la, mezanmi, e ta sanble ke Disip jwenn yon gig la, se out of country, ki se andeyò Etazini, ke Ralph pa ka vwayaje. Ebyen, nou konnen Ralph ki te gen plizyè child support, e vin gen pwoblèm papye. Ebyen, mezanmi, se konsa bagay yo ye la. Ebyen, ou menm ki fè pati etchenmay sa, met granmoun sou nou paske bagay yo pa fasil deyò a. Ou pa ka fin pran kòb epi ou pa ka vwayaje. Ebyen, se konsa bagay yo ye la. Ta sanble ke Ralph Menelas ap kite Disip. Wi, paske Gazzman pa kontan, medam di mesye, ni Ralph, ni Gazzman, 2 nèg sa yo nan redi kòd la. Ebyen, stay tuned, n ap vini avèk bon nouvèl pou ou. Baww!